Bonjou, bonswa tout moun. Mwen ti jan parèt diferan aswè a, paske se li aswè mentnan. Mwen kontan, e nou ka wè ke m ap souri, paske m avè nou aswè a. E se toujou yon plezi pou mwen, chak fwa m gen chans monte sou platfòm sa ki se DG Nouvelles, ok? Mwen gen 2 videyo m ap lage aswè a. Nou ka remake mwen lakay mwen. Jodi a se wikenn. Avan tou m se kretyen, ok? M se kretyen, m kwè nan Bondye. Men nou ka remake jodi a se wikenn. Jodi a se wikenn, se wikenn, se wikenn, se wikenn, se wikenn. Nou ka remake mwen online. M pa two bèl aswè a. Dayè nou konnen m pa yon bo gason deja, ok? M pa bo gason, sèlman dan yo bèl. Sa rayi chen an di dan blan, rayi chen an di dan blan, dan yo bèl. Bèl bagay nèt. Bèl bagay nèt. Ok, m ap salye chak oditè, oditris DG Nouvelles aswè a. Mwen kontan avè nou. Mwen gen anpil, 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 anpil enfòmasyon m pral pataje avèk nou. Yo tèlman anpil, je sais pas comment je peux commencer, si je voudrais commencer à droite ou à gauche, ou je peux commencer, ou ka remake m gen lòt aparèy devan mwen, se aparèy sa k ap founi m enfòmasyon. Ou si je voudrais commencer à droite pou à gauche, ou à gauche pou à droite. Mezanmi bonswa, mwen salye nou. Avan m ale pi lwen, nou ka remake se wikenn. M gon wiski nan men m la ki Old Hate, ok? Old Hate. Se wiski sa mwen gen nan men m la aswè a, wiski, ok? Se pa fake non. Wè, wiski, ok? Avan m ale pi lwen, ban m pran ti kas pou oditè, oditris mwen yo. Ban m bwè ti kas, ban m bwè ti kas, ban m bwè ti kas. M pa bwè anpil, ok? Men, ou konnen, kò a renmen alkòl, fò w bwè ti alkòl. Ou ka remake aswè m nan sal lakay mwen, w ap wè èkondisyonè alimen dèyè m lan. So, that's good. Pa gen chalè, pa gen fredi, ok? Videyo a p ap bèl aswè paske se aswè li ye. M pa konn si se twòp ekleraj mwen gen nan videyo a, se sa ki ka parèt fè videyo a yon ti jan manke bèl aswè a. Mwen gen 2 videyo m ap lage aswè lan, se sou kesyon l'article ameriken pran, m ta di gouvènman ameriken an pran pou ki konsène 4 peyi, 4 peyi. Ayiti, Kiba, Venezuela, kòman sa rele lòt peyi a, kòman sa rele? An? Non. Non, e Costa Rica. Non. E pa Costa Rica. Se Nicaragua. Se 4 atik, ok. E, madanm mwen ta fè m sonje 4 peyi yo, men li fè yon erè. Li di m se Costa Rica, se pa Costa Rica, se Nicaragua, ok? Se Nicaragua. Mezanmi, bonswa. Kòman nou ye? Mwen salye nou. Anvan m ale pi lwen, fò m salye yon kondisip mwen. Elle est très chère à moi, elle s'appelle Malouse Saint-Phar. Et juste d'autres amis qui vivaient dans d'autres pays, ou bien je ne vais pas dire dans l'entier, mais il y a beaucoup abonnés qui fait partie de DG Nouvelles. Si m kòmanse site, m p ap rive. Men, espesyalman Doktè Dave Katia Telse, se yon nouvo abòne nou genyen, fò nou salye l efektivman, fò nou ba l yon salitasyon espesyal. E mwen vle pale aswè a, sorry, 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 yon ti koupi. Sorry, m ap aranje kamera. My God bless. Mwen vle pale aswè a sur la question de. atik k ap di Ameriken mete deyò ki bay dwa avèk Ayisyen, Nikaragwa, epi Venezyelyen, Kiben, ki ba yo dwa pou yo antre Ozetazini an. Mezanmi, ban m di nou yon bagay ki klè e sèten. Ameriken pa t janm renmen Ayisyen, jiska la fen di mond, Ameriken p ap janm renmen Ayisyen. Le poukwa? Nou se premye pèp nwa ki aboli esklavaj dan le mond. Sa se 1. Nou se premye pèp nwa ki soti anba yon koloni yo rele koloni fransèz, nou pran endepandans. E endepandans ayisyen an li vin devni yon fado lou sur nos têtes, oubyen si je ne pas dire sur nos pensées. Sa k pase? Endepandans Ayiti a, kòmsi lemonn pa t konn sa k rele endepandans. Men avèk nou, nou vin montre yo le goût de l'indépendance. E de ce fait, paske nou vin montre yo le goût de l'indépendance, yo vin sispèk nou se yon, comment je peux dire, nou se yon ènmi jire, jire pou lemonn. E gon prezidan ameriken ki te di ke pa janm kite pèp sa ini. Jou nou kite l ini, y ap fè twòp bagay nan lemonn. E se sa k fè jodi a, nou kab remake nou dezini. Yo kraze nou, yo kraze pwodiksyon nasyonal, yo kraze Mazanbèl, moun ki soti nan menm kote avè m, moun Nòdwès ki konn ta Mazanbèl, Malanga, yo kraze sa. Yo prèske kraze pwodiksyon diri nou, paske Latibonit sèlman, m se nèg Latibonit, sèlman sifi pou te bay tout Ayiti manje diri, san n pa enpòte yon sak diri. Yo kraze diri, yo kraze kochon kreyòl, yo kraze kokoye, pratikman, praticamente, espanyòl, oubyen pòtigè, Pratikman yo detwi nou dans tous les sens. Pou n pa rèste oubyen pou n pa viv etanke pèp. Men, mwen ka di nou ke erè ke nou pwodwi nou menm, se paske nèg yo tèlman egoyis, pou je ne pas citer les politiciens haïtiens oubyen m pa di les hommes d'affaires haïtiens, piske m toujou di sa pa gen homme d'affaires haïtien, gen les revendeurs d'haïtiens. Il n'est pas question de les hommes d'affaires haïtiens, mais il est question de revendeurs d'haïtiens. Paske boujwa toujou kite yon limit, oubyen toujou kite yon espas pou pèp jwenn. Pa egzanp, pèp la achte diri a an gwo pou l al kase l. Imajine w nèg ki di l se boujwa, l ap vann lesko diri oubyen ti mamit diri menm avèk yon malere. Il n'y a pas de différence entre enpòtatè avèk moun ki vandè la. Il n'y a pas de différence. Et c'est cette différence que le président de la République, Jovenel Moïse, voulait faire valoir. Il a été assassiné le 7 juillet 2021. Et laissez-moi vous dire une chose qui est importante. L'assassinat du président Jovenel Moïse, nous allons servir de cet assassinat pour que nous allons trouver le vrai l'indépendance. Ou bien, je peux dire la liberté de l'indépendance. Puisque nous allons libres, mais nous allons une chaîne dans la tête, dans la main et dans le pied. Ok? Nou chenn nan pye nou, nan tèt nou e pye nou. Paske toutotan nou pa konprann enpòtans endepandans Ayiti a, nou p ap janm soti nan endepandans, nou p ap janm soti nan lesklavaj. E kòmsi nou ka di, yo vin mete nou nan esklavaj ke pèsonn pa ka idantifye. Men Achan vin fon ti pale avèk nou antanke entèlektyèl, vin fon ti pale avèk nou de kesyon sa k ap pase Ayiti a. M pral pale de atik la wi, m ap fè yon rale dabò de sa k ap pase an Ayiti a, de ki kontèks politik, qui est le garant du système, kòman Comme le président Jovenel Moïse, on a été déjà averti les garants du système, les protecteurs du système, les, comment je peux dire, les voleurs du système, les kadéjakè du système. C'est un système bien voulu kraze oubyen e pa, e, comment je peux dire, mettre la main sur les richesses d'Haïti. Men pou ki m di nou yon bagay, anpil fwa nou wè politisyen ap pale fransè, swa nan palman oubyen nan palman ayisyen oubyen nan sena oubyen nan depite a, li pa lòt bagay, se jis pou ka twonpe vijilans nou, pou n pa konprann sa ap di an. Pa egzanp, ban m egzanp avè w. Lè l di a, nou pral siyen yon kontra avèk Etazini pou l vin eksplwate iradyòm Ayiti. Comment il peut parler oubyen il peut utiliser cette langage diplomatique oubyen cette langage pour le peuple haïtien ne pouvait pas entendre oubyen comprendre ce qu'il veut le dire? Il disait que nous allons signer une traité avec les États-Unis pour le uranium d'Haïti. Li pale fransè, fransè yon fason pou l ka mare w pou w pa janm konprann. Men si l te vin an bon kreyòl pou l di konsa, gade, nou siyen yon akò avèk Etazini pou l vin eksplwate iradyòm Ayiti, lè sa a w ap twò konprann, si w konprann, w ap fè manifestasyon, w ap kont yo, epi yo tou pase yon jan pou yo bare w. Mes frères et sœurs amis d'Haïti, m se Ayisyen. Si w gade nen m, w ap wè m se Ayisyen, si w gade zòrèy mwen, w ap wè m se Ayisyen, purement Ayisyen. Le fils de Dessalines, le Dessalinien. Mwen, m pa vle videyo a twò long, ok? Bagay yo tèlman anpil, si m pa pran yon ti wiski, mete yon kout wiski nan tèt mwen, m pap ka vin dekòtike sa m vle dekòtike a byen pou nou. M ap voye videyo sa ale, m ap retounen dan 5 ou 10 minit pou m kontinye atik Ameriken mete deyò a, pou m montre nou quelles sont les méchancetés des Américains contre les Haïtiens. E tit videyo m pral voye la kounya la, se sont les, quelles sont les méchancetés des Américains contre les Haïtiens. M pral poze nou yon kesyon. Ann poze yon kesyon. Si nan tout gouvènman k pase yo, yo fè yon statistik, moun ki fè estatistik yo, yo jwenn se gouvènman Biden, Biden oubyen Biden nan, Biden se an fransè, Biden se anglè, yo di se gouvènman Biden nan ki voye plis Ayisyen, ki depòte plis Ayisyen an Ayiti. Poukwa cette année, il a décidé de dire que nous allons prendre un décret, ta, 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 qui facilite les Haïtiens pour rentrer aux États-Unis d'Amérique. Bon, m di nou yon bagay, mezanmi. Kote Ameriken te renmen Ayisyen dekwa pou Ameriken ta pran yon dekrè pou ta di konsa, konsa, bon, yo mèt vin Etazini. M ap tou di nou sa. Moun ki pral rayi kouzen, kouzin, tonton, matant oubyen manman ki Etazini pou afè Etazini an, bon, nou pa bezwen rayi yo. Bon, m pral esplike nou. M pral esplike nou de fil an zegui poukisa Ameriken pran dekrè sa a e kijan l pral sèvi pou l kont nou ankò. Yo pran dekrè sa le 6 janvye 2023. 7 janvye se pral anivèsè de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Yo jis pran dekrè sa pou ka twouble lespri nou, pou n ka pase inapèsi avèk dat sa, epi yo pran l konsa pou ka twonpe nou. Tann mwen. Pa dekonekte. M ap tounen nan yon lòt videyo ki pa twò long, paske m pa vle videyo yo twò long, m ap vin esplike nou pou ki rezon se dat sa yo pran dekrè sa. E m pral ban nou de fil an egwi, oubyen fil an egiy, dekrè sa, de ki moun ki kab jwi de dekrè sa, e ki anbigite oubyen m ka di ki emergency yo mete pou vin bare Ayisyen ankò, pou n pale de dekrè sa. Mezanmi, yon maksimòm kòmantè, yon maksimòm pataj, yon maksimòm like, paske lè ou fè sa, ou ban m kouraj pou m kontinye enfòme w, pou m kontinye pale w de sa k ap aktyalite peyi a. Pa neglije fè sa. M pral lage videyo sa sou DJ Nouvèl e m pral fè yon lòt dezyèm videyo. Manman m pa menm yon rete kòman konekte m pral di nou egzakteman poukisa se 6 janvye ameriken pran dekrè sa e dekrè sa pa pral sèvi ayisyen anyen paske se yon dekrè yo pran kont nou ankò. E m pral ban nou esplikasyon poukisa. Tann mwen la. Pa deplase. Ou wè m pral ban nou ti blag nan fen videyo a. Nono di konsa, gade, ou wè, gen pwoblèm, lè m gade pwoblèm Ayiti, m santi m fout, m ta fout dechaje moute, m fout chaje tèt mwen. Pwoblèm sa, peyi sa fout fè fout tout pwoblèm ladan l. Ou wè? Sa vle di, peyi sa tèlman gen pwoblèm, L'artiste Nono di li pito li anvi dechaje boutèy yo tankou wiski sa nan menm lan wè old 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 hate sa vle di Nono tèlman santi pwoblèm peyi a li santi ta dechaje boutèy yo nèt li fout chaje tèt al pito pou l retire pou l retire enpe strès nan peyi sa m ap vini rete konekte pa deplase on love Deji Nouvèl. Pataje videyo a, kòmante, abòne, m ap vini. M pral dekòtike atik la pou nou. Se atik Hite, ki siyifi I, I, B, C, D, E. Epi m pral dekòtike pou nou atik yo voye ban nou an, pou m montre nou. Se yon atik ki te la deja, yo sèlman fè yon translasyon de li pou pwouve nou kòmsi yo pral fè yon bagay serye. Men bagay serye Ameriken ap fè pou Ayisyen. Ok? M ap vini. Rete la. Konekte on love. Ok?